Hello guys, sa ka fèt? Se toujou menm zanmi w lan, Kerboy Style. Ok, jodi a mwen vin avèk yon nouvo videyo pou ou, m kapab montre w kòman pou fè USDT sou Boost Trust Wallet ou san ke ou pa fè anpil bagay, san ke ou pa fè anyen, ban m entèprete l konsa. Ok, pou m kòmanse, m ap kite lyen an nan deskripsyon an pou nou, lè nou klike sou lyen an, epi n ap wè li voye nou sou Telegram, jan nou wè sa parèt la a, jan n ap gade nan ekran an. Avan menm mwen kòmanse, nou konnen se sèl mwayen nou kapab ede m avanse nan sa ke m ap fè a. Se ban m yon ti abòne epi peze bouton notifikasyon an, yon like, yon kòmantè, si gen yon bagay ke w pa konprann, epi mwen menm m ap reponn ou nan kòmantè yo. Touswit, an nou fè sa. Ok zanmi pa m. Lè w klike sou lyen an, lyen an, m pa bliye m di nou sa deja, m ap mete l nan deskripsyon videyo a pou nou. Lè w klike sou lyen an, l ap parèt konsa. Jan nou wè l parèt la a, jan n ap gade l la a. Ok. L ap parèt konsa, jan nou wè entèfas la parèt la, akèy la. Kounye a la, nou menm, kote nou gen pou nou peze, n ap peze sou start, start anba a la. Ok. M ap klike sou li. Imedyatman la, l ap parèt konsa. Depi nou peze sou start, men start anlè a la, n ap peze sou li epi anba a, se anba l te ye, nou peze sou li, apre sa l ap vin anlè. Epi imedyatman, n ap wè yon mesaj moute ki gen yon pakèt lyen ladan l. Men mesaj sa moute, li gen yon pakèt lyen ladan l, men lyen an, men lyen yo. Se 3 lyen la ki la. Men premye a, men dezyèm lan, men twazyèm lan. Ok, touswit, ann ale. Premye sa n ap fè, n ap klike sou premye a. Lè nou fin klike sou premye a, l ap parèt konsa. Kounye a, n ap peze join. N ap peze la, join. Kote nou wè m konnen anba a la. Ok. Ok, lè l parèt konsa, kisa nou gen pou nou fè ankò? N ap fè back. Nou gen devwa pou nou fè back. Nou fè back. N ap pran dezyèm lan kounye a. N ap klike sou dezyèm lan. N ap peze join. Ok. Epi, n ap fè back ankò. N ap peze twazyèm lan. N ap peze join ankò. Sa vle di n ap fè join pou tou le twa. Ok. Apre sa, n ap fè back. Kounye a la, lè nou fini, n ap peze done. Anba a la, kote nou wè k make done nan, n ap klike sou li. Imedyatman, la, n ap wè yon mesaj moute anba a la. Kisa li di nou? Se an anglè l ye, men m gentan konnen sa l vle di. Li di konsa, voye yon adrès Boost Trust Wallet. Kounye a, sa w gen pou fè, chak tan m di sa nan videyo yo. Mwen di nou konsa, depi n ap fè kòb sou sistèm kriptomonè, ou pa ka pa gen Boost Trust Wallet. Se sa k fè m fè videyo sou sa pou m montre nou kòman pou nou kreye yon Boost Trust Wallet. M gen videyo sa sou chanèl la deja, kòman pou nou wè, pou nou kreye yon Boost Trust Wallet. Sa vle di depi w sou sistèm, padon, depi w sou sistèm kriptomonè, kanmenm fò w gen, sa vle di vin soti yon obligasyon, fò w gen Boost Trust Wallet jis pou ka retire lajan yo w ap fè sou sistèm kriptomonè yo. Ok, kounye a la sa w gen pou fè, m ap soti sou li, m prale sou Boost Trust Wallet mwen an, men li anlè a la, ban m kouwonnen l pou nou wè, paske mwen m renmen byen montre moun, men li la, kounye a la, w ap klike. Mwen klike sou li, konsa tou ou menm w ap klike sou Boost Trust Wallet ou an, ou ka gen LBank, Trust Wallet, se menm bagay la, yo jwe menm wòl. Ok, m ap pase anprent mwen pou m retire kòd la. Kounye a la, l ap parèt konsa, epi w ap chache USDT. Ou p ap pran USDT ERC20 an non, w ap pran USDT TRC20, men sa. TRC20 w ap pran. Ou p ap pran sila ki USDT ERC20. Ou p ap pran l non, men sa w ap pran an. Se sa. Talè m pral montre nou sa n ap pran. W ap pran sa. W ap pran USDT, men li make la USDT TRC20. Ok, epi w ap klike sou li. Kounye a, kòm se resevwa w ap resevwa, w ap peze sou resevwa. La, w ap klike sou resevwa la. Aprè w fin klike sou resevwa, w ap peze kopi, ou kopye lyen an. Ou kopye l. Lè w fin kopye l, epi w ap tounen sou platfòm nan ankò, sou Telegram. Ok. Kounye a la, sa w gen pou fè, w ap peze start. Lè w fin peze start, w ap voye afè w la ale. W ap kite m fè 3 segond kote pou ekri mesaj la epi w ap fè kole ou voye l ale. Lè w fin voye l ale, sa w gen pou fè ankò, men se sa ki pral fè w fè lajan. Premye sa, si w te deja sou platfòm nan deja, ou ta fè USDT, ou ap pou verifye konbyen USDT ou gen, ou prale sou balans la. Kote k make balans la, kote nou wè m kouwonnen an. Si w ap retire sou li, w ap peze sou, padon, ban m moutre nou, w ap peze sou withdraw la, ki siyifi retire. Lòt la, balans, se jis pou verifye balans ou. Sa, referal la, anba a la, ban m fè yon flèch pou m moutre nou. Kote nou wè referal sa anba a la, se pou w kapab evite moun. Se evite moun nan, evite moun sou sistèm lan ki pwal fè w fè USDT. Kounye a la, kisa w ap fè? Se sa ki pi enteresan toujou, paske fò w fè lajan dabò. W ap peze sou referal. Lè w fin peze sou referal, imedyatman w ap wè yon mesaj moute la. Men la, padon, ban m retire flèch la. Imedyatman w ap wè yon mesaj, men mesaj la menm kouwonnen l. Epi sa w ap wè, apre sa w ap wè lyen an la nan mitan. Se lyen sa ki pral fè w fè USDT sou Boost Trust Wallet ou. Kounye a sa w gen pou fè, ou menm, w ap kopye lyen an, w ap klike sou li, ou kite men w fè 3 segond, apre sa w fè kopi. Lè w fin fè kopi, kounye a la, lè w fin fè kopi, men kòman w ap fè. Ou prale sou WhatsApp, ou ka nan gwoup WhatsApp, ou ka gen kèk zanmi sou kontak ou, ou fè pat, w ap pat li, ou mete men w kote pou ekri w pat li, ban m fè sa, ban m fè sa paske gen moun ki gon ti jan pa twò konprann anyen, eskize m ki yo gon ti jan pa twò konprann anyen nan anyen. M pa ta fè videyo a twò long men m ap fè sa kanmenm, ok. E WhatsApp lan vrèman lan, ok. Ok. La, lè w rive la, ou ka, ok, ban m klike sou ti dam sa. Ou ka, lè w rive la, w ap klike kote pou ekri mesaj la. Epi ou kite men w fè 3 segond epi w peze kole. Imedyatman, w ap wè link lan vin chita la. Epi ou ka ekri yon kèk ti bagay anba, e tankou fè ti dwèt ou lonje konsa. Konsa. Apre sa, ou ka ekri kèk ti bagay anba, ou ka di, zanmi m, zanmi m, al fè USDT gratis, pa neglije klike sou li. Kounye a, chak moun ki klike sou li, 2 dola US ap vini. 2 dola US ki se USDT ap vini sou kont ou otomatikman. Ok, n ap tounen sou platfòm, sou Telegram. W ap wè, yo di w konsa, chak moun ou refere, chak moun ki enskri sou link sa ou sot pataje, m sot montre nou pou nou pataje a, sou WhatsApp lan, pa sèlman sou WhatsApp, ou ka pataje l sou Facebook, Instagram, ou ka kopye lyen pou w lage l sou tout sa yo, depi moun ap enskri sou li, w ap resevwa 2 USDT kote nou wè m kouwonnen an, ban m rekouwonnen l ankò pou nou pi byen wè. Men la, n ap resevwa 2 dola ki sifi de 2 USDT. Chak moun ki enskri sou li, w ap resevwa 2 USDT. Sa vle di si 10 moun enskri sou li, bon m pa di 10 moun, si 5 moun enskri sou li, w ap fè 10 USDT. Men maksimòm pou retire USDT sa, se 30. Se 30 USDT. Pi piti maksimòm, se 30 moun ki pou ki enskri sou lyen pa w la. Non, e a sa m t ap di nou. Sa vle di, kantite USDT pou gen pou retire l, se pi 30. Si 15, si 16, yo p ap ba w aksè retire l. Si l, padon, sa vle di.